Yo men, m tèlman grangou la men. Yo, m grangou tou wi baz. M pa sou anyen menm frè. Kowona nan mouda w, ou pa ka fè anyen menn. Ou pa gen anyen pou fè. M razè baz, m razè, m pa sou anyen. Epi gon nèg ki dwe m 21 dola la wi menn. Ah ou gen nèg ki dwe w, mwen m pa gen nèg ki dwe w. Ki nèg sa? Se Josué menn. Misye dwe w toujou? Nèg sa wi. Sa brase m la. Se pa mwen. Sa brase m. Mwen pou l te jwenn mwen. Wè baz, m pa ta pran sa make yon goud. Mwen de mwen misye m fè misye. Ou bay misye piyay baz, piyay ou ba li, piyay ou ba li. Nèg sa pa pran woulib, piyay ou ba li baz. Wè sa m tap di w la menn, wè nan lavi sa etanke jèn gason menn, ou pa dwe dwe moun menn. Dwe moun nan pa bon ditou, wè mwen menm la m pa janm achte ni kredi, m pa prete, m pa dwe pyès moun, wè m poze menn. Wè pran egzanp sa wi papa, m pa dwe moun. Mwen m pa renmen feeling sa tou non menn, feeling dwe moun. Ah monchè, vye bagay monchè, bagay ou nan lari nèg ap manke w dega, m pa renmen bagay sa monchè. Yo grangou a kòmanse dwòl pou mwen wi menn. M pa ka jwenn nèg yo. E selon mwen menn. Yo mwen m ta renmen ou jwenn nèg yo kounya la menm. Pou nèg yo ba w bagay sa. Nèg sa ou libere la. Oh yo. Men ou ya misye sa? Kot nèg yo? Oh misye menn. Ah men misye, men misye. Yo! Yo yo ou menm ou menm ou menm kanpe kanpe kanpe. Kanpe frè ou menm kanpe. Oh sak pase nou koze? Kanpe papa kanpe kanpe kanpe. Yo. Sak pase mesye? Korona devan nap bay la men mesye, an nan koze. Non mwen m la, mwen m lave men. Lave men. Lave men nou, lave men nou. Mwen menm m rive lakay mwen m ap lave men. Sa gad patnè m yo mesye. Wi. Nèg sa yo depi m pa wè yo m pa viv menm. Avan w pale, avan w pale, banm, banm, banm 21 dola papa. 21 dola, ou dwe moun grangou nan kò moun bay. Talè a ou te di nou pa janm dwe moun la. Monchè, pa nan tout pale bagay sa. Nou pa nan literati a pyès nèg la. Ba, ba, ban, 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 ban kò la. Ou konn se patnè m ou ye? M pa ka dwe w. Patnè, M pa ka tout nèg se patnè. M pa ka dwe w. Ban, ban, ban. Mete cho, mete cho, mete cho. M ap klè avè w. Baz, ban m kòb mwen. Atis pa m. Pou nou pa fè zen, ban m kòb mwen. Monchè m leve maten an m pa gen anyen. Banm kòb mwen. M blanch. Wap banm kòb mwen. M anemi. M pa gen anyen nan menm. Lajan. Ban mwen. Enben mesye, si nèg la dwe nou tann pou nèg la peye nou. Poze, m pa nan pale avè w atis. Bon ou wè 10 dola sèlman m genyen la, m pa gen anpil patnè. M pa pran l non. Oh, ou dwe m 21 dola epi se 10 dola. Ah monchè men, konprann mwen men. Bwas, bwas, M pa pran l nan kou adoken. Bon ok, men tout sa m genyen, 20 dola sèlman m genyen. E kot adoken an? M pa genyen, wè, wè. Non, pa gen bagay sa, pa gen bagay sa, pa gen bagay sa. Matant Janine ap tann mwen la, pou m al fè yon bagay pou li. M ap voye misye gentan al kote Anèt la, l ap pral dèyè yon adoken pote ba ou pou w fin fè kòb la kont. Ebyen ok, baz tande, ou tande. Ebyen pa gen pwoblèm, ou tande. Ebyen ale non, ale non, al dèyè l frè. M ap tann ou. La m ap rete tann ou la. E pa tou m pa bon sou misye non, men men 10 dola sa, lè yo vin adoken w ap pran 11 dola, m byen pase. Pou l te ye, ou mèt pran l. Yeah. Jere bagay la. No, no, no. Men adoken.